Sa poko janm rive w pou w gon diri w ap ouvri, pa egzanp yon sak diri konsa, w ap ouvri l tout sa w fè pou fil sa yo ki sou kote a sòti byen fasil pou l pa fè ti bout ti bout oubyen pou l pare pou sak lan pa redi nan men w epi lè w gade w wè se ti bout ti fil yo ap sòti oubyen sache a rete l vin rèd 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 nan men w. Ebyen si sa poko rive w, mwen menm li te konn rive m avan anpil anpil. Petèt si l te konn rive w tou, m vin montre w kijan ke w kapab ouvri sak lan trè fasil pou w anpeche ti kòd sa yo, yo kase bout bout nan men w. Oubyen pou l pa fè sak lan vin twò rèd nan men w pou w pa ka ouvri l. Tankou la, se devan sak lan, n ap idantifye devan sak la toujou genyen papye sa yo ladan l, ok. Sa se dèyè sak lan. Genyen 2 ti fil, ok. Epi la ankò gen 2 ti fil. Ou pa pral pran sachè a lè w ap ouvri l pou w kòmanse l pa isit. Wè l? Pa kòmanse l pa isi nan fil sa yo. Toujou kòmanse l, pa egzanp, sa se devan sak lan, ou pran dèyè sak lan ou mete l konsa, epi ou kòmanse ap ouvri l. Ok? Ou kòmanse ap ouvri l. Ou pase kouto ou, oubyen sizo sa ou genyen an, ou kase ti kòd lan. Ok? Ti fil yo ou kase yo. Epi sa w fè, ou redi yo. Ok? E vwala. Sak lan li ouvri. Jan ke n ap gade la, sak la li ouvri san pwoblèm. Ok? Jan li ouvri an, nou wè kòd yo pa kase, anyen, ni sachè a pa rèd nan men nou. So, mwen swete ke nou te enjoy ti video sa. Pa bliye, pataje l avèk yon moun ou konnen ki abitye rabòne sak lè w wè l ap ouvri l pou l pran diri. Pa bliye bay videyo a yon like. Kite yon kòmantè, fè m konnen kisa w panse.